An palan de manman, e m panse ke jodi a, e li enpòtan ke nou aprann valorize manman yo, nou aprann valorize paran nou yo. E alò nou plis ap pale de manman yo, se paske nou kapab di mwa sa se pou yo menm, ok? Men li enpòtan ke jodi a nou aprann a valorize paran nou yo. E m sonje ke m t ap di sa petèt ke nan jou pase yo, m te di ke gen de timoun ki, pa rapò nivo ke yo rive, yo pa admèt ke manman yo se manman yo. San tenu kont ke nivo ke timoun, nivo ke li rive an, se manman li ki petèt pa te vle achte bèl telefòn, ok, pa te jisteman vle gen yon bòn vi, yon bèl vi, pou te jisteman rasire l ke demen li te kab jisteman rasire, en. Se timoun sa a ki petèt ke pa rapò relasyon frekantasyon li estime oubyen twouve ke paran sa a pa ta sipoze paran li. Pandan ke l bliye ke gen anpil bagay ki te ka jisteman fèt dan le sans kontrè ou opoze, ki ta ka jisteman ale kontre li menm, kontre fiti li ki te ka pa t bay sa ke li bay jodi an la. Konbyen paran ki sakrifye yo, ki riske yo pou nou menm? Hein? Konbyen paran byen si ki pa menm rive nan twazyèm ane, katriyèm ane, sizyèm ane, pa menm pase sètifika menm, men yo konsyan ke yo te rate, ebyen yo di ke fòk pitit mwen an li filozòf. Nou konsyan de sa? Konbyen de timoun ki konsyan ke jodi an la, de grenn franse ke li kapab di yo, paran l pa menm an mezi pou ta va jisteman tande franse sa yo, paske l pa t rive two lwen lekòl. Sa vle di ke ou konprann lè m ap pale de sakrifis. Wi, li se yon sakrifis paske paran te kapab jisteman chwazi, pa egzanp, li menm al lekòl, lese ou, ou dimwens pa te pran responsabilite li kòm paran, hein. M panse ke li enpòtan ke n fè ti pale sa avèk telespektatè yo, ou menm ki ap regade nou anba live sila Ricky Show, nan emisyon sa Ricky Live bien sûr. Jodi an la, kantite an trè minim pa rapò timoun ki konsyan ke paran yo enpòtan pou yo menm. Paske respè an, valè lan, enpòtans lan pral vini se apati de konpòteman ke w gen anvè paran an, de jan ke w pale avèk paran ou. Ok? E le pli souvan nou toujou wè ke gen anpil timoun fin fè 364 jou, dènye grenn jou ki rete pou ke yo selebre avèk manman an, Se jou sa a, non sèlman yo pral rekonsilye avèk paran an, men osi pote gwo kado. E n konn wè genyen de remak ki konn fèt. Gen de paran, se pran yo pran kado an, men petèt ke se pa avèk yon kè vrèman, paske yo konnen ke lòt 1 an k ap vini an, se menm bagay lan k ap repwodui, ki pral pase. Sa vle di, de fèt, paran toujou gen yon chagren nan kè li pou l wè tout sa l fè pou ou menm, jan ke l sakrifye li. Mizè ke l pase, soufrans ke l pran, imilyasyon ke l pran, difikilte yo. Anpil fwa, paran an p ap manje, men l vle rasire l ke ou menm ou manje. Se gwo koze, hein? Anpil fwa, paran an, byen si, pa menm teni kont ke si sandal oubyen soulye k nan pye l la chire oubyen anba l pete oubyen dekoud, pou ke li rasire l ke pitit pa l la, li petèt kòrèk, li konfòm avèk yon bagay nan pye l, yon chaussure. Ou konsyan de sa? Jodi a gen de pratik ke n genyen, paske lè m ap pale de timoun, petèt menm lè ou lakay madanm ou oubyen mari ou, ou toujou timoun a paran ou, ok? Ou toujou timoun a paran ou. Sa vle di ke kèlke pa, menm lè ou lakay madanm ou, mari ou, respè a toujou dwe la, hein. Imilite an toujou dwe la. Ou toujou dwe bay paran ou valè. Jodi a n gen yon sosyete kote ke valè yo pèdi, hein. N ap pèdi de valè anndan sosyete sa. Tou senpleman se paske nou pa aprann bay valè a sa k gen valè, nou ap chèche valè de kote k pa menm, kòman m ta ka di sa? N ap chèche valè kote ki pa menm konnen si nou egziste menm, m pa, wè m pa menm di valè. N ap bay valè a de moun ki pa menm, ki menm bliye egzistans nou menm. Jodi a li enpòtan ke ou menm antanke pitit gason, antanke pitit fi, pou ke ou fè yon ti retour dans le passé, regarder 5 ans, 10 ans, 15 ans et même 20 ans de cela, kòman ou te ye, e si petèt ke paran sa k fin fè w lan, paske de fèt, m pa gen pwoblèm pou ke yon timoun di m ke lè yon paran leve li se devwa li ke li ranpli antanke paran. Wi, li se yon devwa, men n ap dakò ke gen paran k pa ranpli l. Admettons ke ou te pami timoun sa yo ke paran abandone. Ou panse ke jodi an la a, ou t ap an mezi pou ke ou etidye, ou t ap an mezi pou ke lè ou parèt yon kote, moun ap regade ou, moun wè ke ou se yon moun? M ba w garanti, ou t ap nan lari an. Ou te ka toujou petèt dans de zak malonèt. Ou te ka toujou petèt gen de lòt konpòteman. Ou te ka toujou, pa egzanp, genyen ap afiche de lòt konpòteman. Tou sa se pou n di ke li enpòtan ke jodi an, ke nou aprann a valorize paran nou yo. Li enpòtan ke nou pòte kado pou yo menm. Nou ba yo kado pandan peryòd sila a. Men, lè m pale de kado, tankou achte ti bagay pou fè kè moun nan kontan, ou konprann, s'il le faut ka deplase fè manje pou li menm, se trè enpòtan. Men, l'une des choses la plus importante, c'est de l'aimer. Se renmen paran ou. Ou sipoze renmen li. Hein? Ou sipoze renmen li. Ou sipoze respekte li. Ou sipoze pran ka li. Konbyen timoun ki petèt ke pa renmen mache avèk paran yo, tou senpleman se paske yo gentan konnen petèt au cours de route gen de kondisip ki pral wè yo, pou yo pral di men sa se paran m ou dimwens hey, ou serye? Men, fòk mwen poze w kesyon an pou m mande w èske w serye. Nou wè aswè an la m plizoumwen m prefere kenbe sijè sa nèt paske m pa vle pran lòt bagay pou ke m pa dewoute, ban m rete kote m ye an la. Men, fòk m poze w kesyon sa, èske ou serye? Paske de fèt, ou pa kab jisteman genyen, ou pa kab jisteman genyen paran ou, yon moun ki leve ou, ki edike ou, ki voye ou lekòl pou enstwi, pou devenir yon cadre de demain. Se menm moun sa, tankou m ta ka di w ke yon moun fin fè w moun epi ou pa pran l pou moun. Men vrè pwoblèm nan se ou l ye kounye an. Hein? Ricky Show, pi gwo show nan vil la. Egzakteman, men pwoblèm nan efektivman se ou l ye. M t ap di talè an ke gen timoun ki konn santi yo wont devan kondisip, devan kòlèg de travay, ou konprann, pou yo di sa se paran mwen. Pe enpòt paran w ta vann chabon, ke l te madanm, ke l te madan Sara, ke l pa t konn lire ni écrire. Ou sipoze fyè devan tout zanmi ou ke l se manmi ou. Paske de fèt, se menm moun sa ki sakrifye l ki fè ke jodi an la, avèk zanmi ke ou estime ke ou gentan gen yon nivo, paske sa pou n konnen se ke moun ke n ap imilye an, jodi an lè n bezwen pa egzanp, yon sandal, yon telefòn, se li k ap bay nou li. Se pa zanmi ki petèt akote nou an, ou dimwens ke n bay plis valè ke paran nou an, ke manman nou an ki pral bay nou li. Sa vle di kwa? Sa vle di ke ou gen kòm enpresyon ke gen de konpòteman ke n genyen, se li parèt kòm moun fou. Ok? Kòm moun fou, hein. E tou sa se pou m di nou ke li enpòtan ke si n gen posibilite pou ke nou fete avèk paran yo, hein, pou ke nou fete avèk paran yo, pou ke nou fè yon ansanm de bagay pou yo menm. Men sa ki pi enpòtan an, fòk nou di, sa ki pi enpòtan an se renmen yo. M panse ke se dimanch sa ki te dimanch des mères an Ayiti. M panse ke li poko janm two ta, 10 è 21, pou ke ou rele manmi ou, ou rele moun ki te leve w lan, pa yon matant, yon kouzin, ou konprann? Genyen sa. Paske sa ke m vle n konnen, se pa moun nan byen si ki te fè w lan sèlman ki kab devenir manman w. Ok? Gen yon moun pa rapò jan ke l leve w, jan ke konsèy, de pa konsèy li, ok? Li se manman w, paske moun sa vle wè byen pou ou menm. Ou kab jisteman ba li kado, e li poko janm two ta, ok? Men, le pli enpòtan, si w te fache avè manman w, gen timoun ki di ke yo p ap padone paran yo pa rapò tèl ou tèl bagay. Gen de bagay ki pa gen pri, jan ke m te di l talè an. E de fèt, w ap wè gen de timoun ki modi paske gen de bagay lè ou fè yo se malediksyon rapidman ke ou rale sou tèt ou. Ok? E ben, nou di bòn fèt a tout manman yo. E nou di bon, Emmanuela di m la se dimanch si Dye ve k ap fèt demen. Oh bon, genlè m pa ni lèkti ni ekriti. Ok, dènye dimanch nan mwa a vreman k ap fèt demen. Ok, men se pou m di nou ke li enpòtan pou ke nou kòmanse aprann a renmen manman nou. Ok? Bon, ekoute, Gen timoun, paske m ap tèmine sa pou n kontinye. Èske n konnen gen timoun, bon, se pa nou menm ki anba live la, oke? E tampoko, se pa nou menm ki pral gade live sila. Petèt moun sila yo pa abòde, ou di mwens pa regade Ricky Show, ou di mwens Ricky Live. Èske n konnen gen de timoun, paran yo achte telefòn pou yo, men yo pa santi yo alèz pou ke yo mete paran yo sou pwofil yo? Ou te konn sa? Talè ou pral vin di m se zen ke m ap chèche. Se pa zen li, oke? Men efektivman, genyen sa. Paran ki achte telefòn Android pou timoun nan, timoun nan pè afiche paran ni. Hein? Paran ki soufri avèk ou, fè ou, leve ou, ok, pòte ou pandan 9 mwa nan vant, enstwi ou, fè edikasyon familyal ou pou deveni sa ke ou ye jodi an. Ou pè mache avèk paran ou nan lari, ou mechan, ou mechan, ou mechan. M panse ke li te enpòtan pou ke n te fè ti pale sa, men ann eseye regade mesaj yo paske.